M gen mesye sa, mete kamera sou mesye sa pou mwen. Mesye sa se Odye, bon m di non l, paske se yon nèg m renmen anpil. Mesye sa se Odye, misye toujou gon gwo raso l ap taye nan bann nan. Mesye Odye, kòman w ye? Salut mon frère, kòman w ye? Nou anfòm, nou anfòm, nou la n ap kenbe. Yeah, mesye Odye, konbyen tan ou genyen ak gwo raso sa w ap taye nan bann nan? Bon, m kòmanse depi m piti, m te ka gen yon 15 an. Yon 15, 16 an, ou konprann? E se yon mesye ki te rele Tèveyis, ki te konn taye bann, taye devan bann Simon sa. Misye se moun Vilason. E lè debrin moute ansanm ak misye, gen pafwa nou konn ap vin gade kòman bann ap sòti. M konn ap kache nan zòn sa la, m ap gade kòman Tèveyis ap vire la. Epi, aprè sa, nan tout traje, m konn pran fèy bannann, W ap taye. Bannann pou m ap taye. Epi aprè sa, m kòde kòd palmis. M ap taye, m ap taye. Kounye a la, aprè sa, pi gran yo vin gade, yo wè m ka bay sèvis la, yo mete m devan bann. Premye moun ki mete m devan bann se yon frè, ti frè Simon ki te rele Renòl. E yo mete m devan bann, m kòmanse la, m kòmanse la, m kòmanse la, epi chak ane, chak ane, chak ane, epi se sa. Jiskaske w vin gen eksperyans lan. Jiskaske m la. Wè. E kòman w konn santi w? Paske m raple m ke te gen yon ane, yo te fè w kite fanmi ou, te fè w kite zòn nan pou t ale Pòtoprens jis pou w pa t nan rara. Kòman w te santi sansasyon sa a? Bon, se pa fanmi ki te fè m kite l non. Sa vle di, m te gen yon fanmi pa m, yon grann mwen ki te abite Pòtoprens, gran frè m te vin mennen m Pòtoprens, epi m fè yon tan Pòtoprens. Aprè sa, chak vakans mwen vini, chak moman rara m vini tou. Aprè sa, ti tan m fè deyò, paske m t ap viv deyò, Naso, bagay. Men chak ane, m vin gen viza, m moute, m vin nan rara. Wè. E kòman ou wè e kesyon lapè mesye ap preche a, e kòman ou wè e rekonsilyasyon nou ansanm avèk Nazore? Bon, Nazore li menm, se yon rara, nou se yon rara, so nou met tèt nou ansanm jis pou nou kapab fè Nòdwès byen, paske m toujou di nèg yo sa, se sèl rara Nòdwès gen. Rara pa gen anyen ankò, se sèl rara ki kenbe Nòdwès, ki fè ti jèn yo ka defoule yo alèz. So, an nou met tèt nou ansanm, epi jis pou tout rara ka pase byen, san dezòd. Men sèl bagay m toujou di yo, e bann mwen an, se sa k fè nou kreye yon fason, nou mete fi devan bann nan. Nou mete fi devan bann nan, e jis depi w wè nou, w ap deja wè se yon bann fi. Se konsa tou, si w mal pase, petèt m pa konprann kisa, m pa konnen kisa k ka rive petèt. Gen de moman nou konn rive, menm nou, nou pa ka reflechi de pou tèt pa nou tou. So, kounye a la, nou ta swete, ni Nazore, Kèkè, se yo menm ki gen bif kounye a, e pou yo antann yo pou rara Nòdwès vin yon reyalite. Kòm tout moun kòmanse apresye l, pou yo fin apresye l. Wè, e si w ta gen yon dènyè mo ke w ta voye bay tout fanatik k ap vin enjoy yo nan rara, e dimanch si Dye ve, ki dènye mo ke l t ap ye? Bon, dènye mo m ka kite pou fanatik k ap vin enjoy avè nou, vini avèk respè, lè n di yon bagay tande nou, paske mwen menm kote m ye devan, e m gon frèt ki long, dèpafwa lè m vini, si w kanpe pre m petèt pwent lan ka frape w, m pa ta vle pwent frèt la frape w. E si w vin enjoy avè nou, tout sa nou di w asepte. Asepte avèk sa nou di w, depi w gen respè pou tèt ou, ou gen respè pou nou, tout bagay pase trè byen. Ok? M ta swete tout fanatik vin enjoy avè nou dimanch, Etwal Filant. Nou pral eseye, nou pa konnen kisa n ap ka fè non. Men nou pral eseye, nou pral eseye, petèt e ou menm Facebook a bay, a fè, A di sa ou wè. A di sa ou wè. Si pa gen lavi. Sèl, m pa konnen tou si sa ap posib. Nou ka fè yon, aprè ou fin pale la, ou ka al fè yon ti vizite avè nou andedan pou m montre w preparasyon. Preparasyon, pa gen pwoblèm. Ou konprann mwen? Nou pral fè sa. Ok, sa. A ben ok, mèsi. Mèsi pou sa.